sè m? Kòman w ye la piti? M pa janm wè w, poutèt sa m pase wè w wi piti. Sa k regle menm piti? Ah, madanm pwoblèm. Ki pwoblèm ki fè w pa soti nan lari? M panse w al Chili wi. Ki konsa Nana? Ata w wè m pa soti nan lari w panse bon m pa gen kòb pou m peye kay e Chili m ta ale pitit. Depi maladi sa antre nan peyi a, m te nan yon ti travay, maladi a antre pou 1, yo kanpe m pou 2. Timoun sou kont mwen pou m bay manje. Tifi sa w ap gade la k ap lave veso a sou kont mwen. Men egare sa w ap gade atè a la ankò, sou kont mwen l ye pou m bay manje. Egare sa menm, li manje kou satan. E pa sou kont ou m ye sèlman matant. Bon manje ka tout moun ki nan lakou a ou di e sou kont ou m ye matant. Kòman manje ka tout moun nan lakou a? M pa di w fò w kite frekan, m te voye w al manje kay tout moun nan lakou a. Lè m ap pale, m pa di w pou w koupe pawòl nan bouch mwen. Gade yon ti gason frekan sou moun, m pa di w lè nan bra mò nan deyò pou w vin pale pawòl sa yo. Gade sou tab la w ap wè sa m kite pou ou, pran nou al manje. Mèsi matant. Vin di mèsi, maledve. Monchè, m tande pandan kowonaviris sa, moun pa bay moun akolad. E pawòl, e pawòl, monchè, wi, e pawòl. Monchè, gen pwoblèm chèz wi, papa. Mwen sou se bon kit sa la. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, monchè. Bon, kòman w wè kare nan mòn ye pou mwen lòt bò a menm? Misye la, misye la. M sa fè moun yo pale. Fè moun pale, fè moun pale. Konnen kare nan mòn. Apèn vin nan vil la, li poko konn abitye avèk sistèm yo. Fè moun pale. Lè kabinè koute cheval sa yo, lè yo wè machin papa, se mwen yo rele. Monchè, bagay la pa bon pou nèg, nèg ap distrè nou a yon vye reflèks. Chaje. Ap fon bagay? Ah, monchè. Ah, monchè. Medam, pandan maladi a menm menm menm, m pa janm wè nou an, kisa n te regle? E ou menm menm? Anyen menm. Kouche dòmi sèlman. Mezanmi. Anyen menm pitit. Mezanmi gad on pwoblèm, tèt chaje. Matant, matant, men la niche asyèt la wi. Gad on tenten. Ban m asyèt la. Kòman w fè ap niche asyèt la? Ban m asyèt la mwen lave. Ou pa wè asyèt la tou lave? Bay asyèt la pou mwen lave. Ou pa wè asyèt la tou lave, men an, men ou renmen travay konsa. Alè gay sou moun mesye. Mezanmi medam e pa sou moun egare sa sou moun konsa non mezanmi medam eskizem pou sak pase a e konsa ti gason sa frekan isit la wi e pa fòt li non sou moun li sou moun pa gen pwoblèm non madanm. Kot pwoblèm sa w te gen la? Wap mande se pwoblèm sa yo m gen nou menm menm e pandan sa nou fè menm pandan bagay la menm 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 sa nou fè sa nou regle. Anyen menm pitit. Monchè gason. Ki gen sik, ki gen sèl. Pa jwèt non. Wi. Mwen plis pou sèl la, m pran paske nan moman sa nèg prèske pa ka manje. Ok, ok. Lè w pran ti bagay konsa ki gen sèl ladan l bon. Ah monchè, li bon ti souvni. Sa k genyen menm papa? Monchè gason, bagay pa bon, pa bon. Paske nèg lage kò yo nan bwa la, nèg lage kò yo nan bwa pou. Non, pa nan bwa non la, monchè, pale byen. Ah monchè. Di nèg lage kò yo nan vil. Ou pa pran kote pou di nèg lage kò yo nan bwa, monchè. Ok. Ou konprann? Ah monchè, m gen kouzin mwen anlè a la. Wi, kouzin ou kòman, kòman? Ou konnen kay pitit pou m bay manje, kay pou m peye. Bon, aktyèlman la, gen 4 mwa kay li dwe la, li poko ka peye. Mwen oblije voye kò m nan bwa pou m wè kòman m bagay yo ye la. M oblije voye kò m nan bwa pou m wè kòman bagay yo ye la. Sa Jil ban m. Moman sa, bagay la pa bon pou pyès moun non. Mezanmi, e pa Irina pou sa k pase a nou oblije fè m ri tou. Medam, e konsa egare sa sou moun wi. Ti gason an fè m wont wi. Eskize m wi pou sa k pase a medam. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, pa ti pwoblèm non. Kòman sa ye pou nou menm menm menm? Pale m. Pitit, se pa sèl ou ki gen pwoblèm non pitit. Ah, ou gen pwoblèm. Sa k pase menm? Ou konnen nou pa pale. Vye kay sa ou wè la, atè a la, maten an se dlo m ranmase anndan, tèlman kay la koule frè m. Pandansetan, mèt kay la pete m cho. W a fèmen vye bagay la nan men moun nan gade vye katon ki pase nan tout kò kay la menn. Ou pa ka, moman an pa gen kòb, mèt kay la pete w cho menn, ou pa konn sa pou fè. Pwoblèm nan tout kote wi frè m. Manman m goumen se la li ap fèmen yon kay nan men m la pitit. Depi 30 lan rive. Pou de mesye a gentan devan pòt la wi. Sèl dòmi l va dòmi devan pòt la wi pitit. Tande koze ou menm. M panse se mwen menm sèlman k te gen pwoblèm nan ou menm. Ah men moun mele nan bagay maladi sa. Maladi sa kite yon giyon pou moun. Nou pa ka peye kay, nou pa ka manje, nou pa ka anyen. Oh oh! Gad yon pwoblèm. Se pa bò kote paw sèlman k gen pwoblèm nan non patnè. Depi m desann kote w la, m panse ou menm m ap jwenn yon ti sipò pou ban m yon ti sipò pou ede m wi. Adje frè! Pa gen sipò, pa gen mwayen nèg ka fè nou menn. Ou cha konnen nèg pa w gen volonte a vre, pa gen mwayen. Monchè o. Pa gen mwayen menn. Ayayay sa tris nan moman kowonaviris sa tout moun pran kou. Tout moun ap pran kou wi. Gwo pwoblèm. Gen nèg ki pèdi fanm yo wi pandan moman kowonaviris sa. Nou menm nap plenyen pou kay. N ale wi pitit nou pap rete non e ou wè nou pat janm wè w nou kounya nou di banm fon pase wè w wi pitit. Mezanmi madanm m kontan. Anben nou prale. M pa ka kite nou deyò. Ale non madanm ou konnen m gen timoun ansanm avè m. N ap wè ankò. Ya wè l fè nwa wi. Gen nèg papa se madanm yo ki di yo ka jwenn nèg pou manje wi frèm. Se pa pwoblèm kay sèlman ki genyen non. Pwoblèm. Oh se tout pwoblèm wi frèm. Monchè m kontan wè w patnè m kontan m pap kenbe w twòp kòm se chèche wap chèche pou wè si w jwenn bagay. Paske fò m chache. Kontinye avanse menn konprann men patnè w pa ka ede w nan moman paske tout nèg gen pwoblèm pa yo. Pandan map pale avè w la la bon se chans anvan w ale la pou mèt kay la pa vin frape pòt mwen la. Ah ah monchè m pap kenbe w twòp. M pap kenbe w twòp m ap fè yon ti travay la yon bagay m pral pentire la m ap wè si m te ka fin bay li. Ebyen degaje w. Degaje nan mòn nenpòt sa m genyen m ap rive wè paske son nèg ki toujou renmen lè w rive kote l fòk w pote yon bagay pou li se genyen m pa genyen m ba li. Ok pa gen pwoblèm. Kite m avanse pi devan. Avanse pi devan.